Kijan nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Byenveni nan videyo sa. Jodi a nou pral fè yon ti pale tou kout. Pa bezwen enkyete w, m pap fè videyo a long. De kisa nou pral pale? M ap mete foto a pou nou la. Epi n ap gen yon ti kalide. Blondedy ki pibliye foto sa. Men foto a pibliye yon bon ti tan, kèk semèn. Epi mwen menm, m tonbe sou pòs la, epi m kòmanse ap li kèk kòmantè. Nan kòmantè yo m ap li an, m wè se tankou fason li fè foto a, e nan tèt nou, e m pa konnen. Nan tèt nou, se moun swa ki pa kretyèn, oubyen se moun kay kalbò, kay bòkò, m ap depale. Ou di mwens, on moun k ap fè on jèn, m pa konn kòman yo rele bagay sa yo, k ap fè on sèvis, on bagay konsa. Nan sans foto a fèt lan. E m wè e pa de moun, mezanmi, k ap lapide Blondedy nan stil li fè foto an. E se kòmsi m ta di w, e moun yo ap fòse Blondedy pou Blondedy konvèti. Men, pafwa nou menm Ayisyen, nou kont yon moun pou sa moun nan kwè. E poutan menm Bondye pa kont moun nan nan sa moun nan kwè. M pa konn si nou konprann sa m di an. Poukisa? Paske Bondye li menm li ba w, kòm m ta di bagay sa, li ba w libète w. Li ba w libète w, ou lib pou chwazi. Si w vle chwazi l, ou chwazi l. Ou pa vle chwazi l tou, ou chwazi yon lòt, sa se afè pa w. Sa se koze pa w. Bondye wi, li pa bay moun presyon. Sèlman, li di konsa, li ta pi bon si te gen tout moun. Li t ap kontan tou si tout moun sou latè te fè lwanj li, te kretyèn, m pa konnen, te fè yon sèl wout. Pero, men l gentan konnen tout moun p ap janm fè yon sèl wout. Li te gentan konn sa. Alèkile mezanmi, yo pa fòse moun konvèti, sitou nan moman ke n ap viv lan la. Yo pa fòse moun fè levanjil. Poukisa? Paske fè levanjil se yon desizyon pèsonèl. Moun nan ka nik leve yon maten konsa, epi l di, ok, jodi a, ok, m bagay, ok, m te kwè nan sesi, m te kwè nan sela, ok, m p ap kwè nan yo ankò non, jodi a m ap kwè nan Jezi Kris. Sa se pwòp desizyon l. Yo pa fòse moun konvèti. Lè ou fòse moun nan konvèti, se kòmsi m ta di w yon bagay ou fòse moun nan fè, men o pwofon moun nan se pa li menm ki fè l. Gen de desizyon ki vrèman enpòtan, ou pa fòse moun nan pou l pran desizyon sa. Se li menm ki konnen èske desizyon li menm l ap bon pou li, ou di mwens li p ap bon pou li, epi li deside. Si gon echèk k ap pote, li menm k ap konnen l. Si gon on, m pa konnen, si gon on bon bagay k ap vini tou sou chemen l, li menm k ap konnen l. Anpil fwa nou pran anpil moun ki enkonvèti, se kòmsi se moun ki pa konn anyen sou la parole de Dieu. Epi pafwa, moun ki pa konvèti a, li konn plis pawòl pase nou. Li konn Bib la pase nou. Èske m pa konn si nou konprann sa m di an? Se sa k fè, nenpòt moun pa ka fè evanjelizasyon. M pa vle videyo a long non. Nenpòt moun ou pa ka fè evanjelizasyon. Pou fè evanjelizasyon, ou menm pèsonèlman, fòk ou fòme. E pa nik li de vèsè nan Bib la la epi kou ou soti deyò lari a la ou al evanjelize. No. Okontrè, ou ka fè moun chite, ou ka fè moun pa janm konvèti. Bagay serye m di nou la wi. On moun pa ka rete konsa pou w al evanjelize, ou pran lari pou ou epi w kòmanse avèk de vèsè ou konnen, Jezi di, Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, l ap ba w repo. Epi sa w tande a la, ou lage l nan kòlèt on moun la bo w, epi w panse moun nan li menm oke, dja m resevwa l, epi moun nan konvèti. Non. Pafwa moun ou wè ki nan mond lan, li konn plis pawòl pase ou menm ki anndan legliz. E moun sa yo, yo tèlman fòme, ou menm ou rive sou yo, ou pa konn anyen, epi ou kòmanse pale, ou kòmanse pale, epi li, ou pale, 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 epi, li menm fin koute w. Apre sa, gen de jan de kesyon moun sa yo ap poze w gade. W a kòmanse grate, ou swaf, ou grangou, ou gen tout pwoblèm. Poukisa? Paske ou pa ka reponn jan de kesyon sa yo moun nan poze w la. Paske lè w al evanjelize yon moun, Li p ap nik rete konsa epi w fin pale l de Jezikri, epi w sesi, ou sela, epi aprè sa, epi li menm li konvèti. Non! Li gen kesyon l pral poze w. E li menm, kesyon l pral poze w la, èske w gen ase repons pou w reponn li? M genlè ap kanpe videyo a la wi, paske m santi m t ap fè yon ti videyo konsa, men m wè videyo a ap long nan men m genlè ap fè yon dezyèm pati. An nou fè yon dezyèm pati. Paske m pa vle fè videyo a long menm pou nou pa gade l, mwen vle pou nou gade l e pou nou tande l. Si w te renmen videyo sa a, ou konn sa pou w fè. Nou konn tout sa pou nou fè. E pa kounye a nou konn kòman YouTube fonksyone. Abòne ak chanèl la souple, konsa w pap rate okenn nan videyo kap vini yo. Lè w fin abòne, pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an pou w ka resevwa tout videyo yo. Lè w fin klike sou klòch la, kòmante anba, di m kisa w panse nan tout sa m sot di yo la. Epi lè w fini, share l avèk yon moun ou panse kap renmen jan de videyo sa yo. Epi sa w tande a travay la fèt wi. An nou fè yon dezyèm pati. M wè lap pi bon.